Woy pitit, èske moun nan ap pase vre pou l mennen nou al nan travay sa? Bon, m panse sa l te di m e la pou m tann li, m panse l ap vini. Mwen m t ap tèlman kontan si m jwenn ti djòb sa. Pase mwen m ba w mwen menm la ki pral pote kò m bay jèn gason Sendomeng drive bout anba m pou granmesi. A pa met bagay sa nan tèt ou pitit, Bondye ap fè nou jwenn ti travay la. Men dat n ap chache travay sa, ou di Bondye ap fè nou jwenn travay sa, dat sa? Men fò pa dekouraje, oh oh. Non, mezanmi, sa nou ka fè san manje? Antouka, ann fè yon ti ret tann toujou, m panse moun nan pral vini. Mwen depi maten m pa manje la mwen m grangou menm ou chita la pasyans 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 depi dat moun nan mete nou kanpe la. Vin ale men, vin ale baz. Vin ale men. Yo baz, vin ale baz. Ou pa ka fredi mwen ale. Kanpe la monchè. Kòman pou m kanpe la? Kanpe la, tann mwen la baz. Ey, ban m di w men, avan m pale avè w, m te bliye mande w sa. Black ou renmen oubyen grimèl? Kòman si se black m renmen oubyen grimèl la? Tout sa w ban mwen l bon wi. Ann ale monchè. Non, ban m di w. Ebyen si gen yon kote gen de fanm gen yon black la yon grimèl pou konn sa w ap pran, pou konn sa m ap pran, èske se black w ap pran? Mwen m panse se m t ap jwenn youn. Monchè, m renmen ayisyèn. M renmen ayisyèn. M renmen koulè ayisyèn. Koulè ayisyèn. Koulè ayisyèn. Sa vle di koulè ayisyèn. Sa vle di koulè nwa, ou renmen koulè nwa. Koulè nwa. Menm si l pa ayisyèn, men m renmen koulè nwa. Baz te konn gen lòt bouzen la menm. Wè, wè medam sa yo? Talè, talè. Kòmsi ou di w ap mennen m yon kote, ou di m kòmsi mwen la se sou yon twotwa m ye la. Yeah, yeah, mesye se la w ye menm. Ban m di w, ou wè medam sa w ap gad la? Yo pa pale kreyòl non. Yo pa pale kreyòl? Non, sa vle di sa m di la a. Men kòmsi yo pa tande l non. Yo ka move ansanm avè nou tou. N ap tou ret la, nou ka tou ret la. Wi, non, ban m di w, ou ka fonksyone la menm. M konn kèk ti mo wi. M konn yo tengo, yo necesito, yo habla, te amo. Ou konn tout bagay sa yo? M konn kòman pou yo di. Ok. Non, ou pa ka al la monchè. Se black ou te di mwen, w ap vin la, paske wè medam sa yo menm. Ok, pale avè l pou mwen, lè m rive anndan. Non, pa gen afè pale baz. Annik rale 200 peso nan pòch ou l ap bay la menn, w ap kraze nan menm. Medam sa yo se de bouzen yo ye menm. Wi, se nan de gwo manman bouzen an vre wi. De bouzen medam sa yo ye baz. Nan la, w ap degaje w pran sa w ap pran, lè fini pou kraze baz. Yo sanble si yo te pale kreyòl, yo t ap konprann nou. De gwo manman bouzen wi. Talè, a kiyès n ap pale la? A ki, a kiyès Apa yo pale kreyòl? Je suis mort! Je suis enterré!